M te voye l ba ou avan m rele misye, men m pa t jwenn ou. Pa gen pwoblèm, frè m. Men ok. Yes. Ye ti frè, kòman nèg ye? Bon, nou la, nou la, nou poze, n ap swiv. W ap swiv, w ap swiv. Premye fwa n ap pale vrèman, nou poko gen chans pale. Nou poko gen chans pale. E fò m di moun yo, e se yon imèl, yon imèl staff mwen e jwenn. Yon imèl ki pi enpòtan ke Biden. Yon imèl ki pi enpòtan ke Biden. Nou resevwa imèl la epi e nou resevwa plizyè imèl. De tanzantan nou tande, nou gade kisa k genyen, paske ou pa janm konnen kisa nou ka jwenn. Epi lè n rive sou mesye a, ki laj ou menm? Nou ka rele w piti? Non. Ou ka rele m piti. Èske w pa pi gran ke mwen pandan m ap rele w piti a? Lè n tonbe sou misye epi m tande premye kout la, m di, ok. Bon, li te ekri pou yon featuring, m di, en, en. Ok. La, m pa kwè, m te anvi fè l, m te anvi fè l, m te anvi fè l pou m eseye gade kòman m ka fè, m ka pote patisipasyon pa m pou talan ka emèje. Men m di, si mwen pran track sa, mwen mete sou yon pwojè, l ap ba w plis vizibilite. Epi m di, kòm chak pwojè m gen, m toujou vin a yon nouvo talan, m di ok, bon, ou menm m pral chwazi w, m ap fè kontakte w, voye, fè w mande w voye beat la pou n frape, pou nou mete l sou pwojè a. Epi m te anonse w sa, e ou te, m pa kwè w te atann ou a sa, m pa kwè w te atann ou a sa, men kite m di w, ou chaje talan, man, e m renmen talan w anpil, m renmen talan w anpil, e sa m fè a, m pa vle w di m ni mèsi, ni, bon, pa fè m ankenn, pa di m mèsi, pa di ankenn anyen, paske sa m fè a, m pa fè l paske ou te mande l, m fè l pou sa m tande a, m fè l pou sa m tande a. Ou chaje talan, e m espere ke ou swiv rèv ou. Ou travay, kontinye travay, e mwen menm se sa m ka fè, m fè l, se sa m ka fè, m fè l, m espere ou menm kounya la, ou kontinye rès la, ou fè rès la. M espere sa. Damn. M gen istwa avan, but ou pa fè pati de istwa. So, m raple m, m ta pral gade yon pwogram ou, manman m fè m tounen. Manman m fè m tounen, se premye fwa w t ap vin jwe Jakmèl, e m kwè se sèl fwa w jwe Jakmèl tou. Yè swa w t ap jwe a Wanito. Lè sa m te piti, m te piti anpil. Se sove m te sove m al nan pwogram nan. Ok, ok. Granmoun mwen fè m tounen, so m te oblije tounen. Men e pa t anvi an sa. E pa t anvi an sa. Epi, m pa konnen si e pa koyensidans, 9 janvye se fèt mwen, m jwenn tracklist lan. Ou imajine w, m ap fete. That's crazy, man. Imajine w m ap fete epi m mèt di pi gwo kato jounen an. I swear to God, bro. So, M konprann, but se yon plezi pou mwen. Se yon plezi pou mwen, jan m di w la, talan, premye ekout, m annik tande, m di, wow. E olye m al fè yon feat, kote ke m pa prezan pou m ta mete w an avan, si m mete w sou yon pwojè, paske pa rapò a estrateji m, a kòman mwen menm mwen move, m p ap ka fin fè, gen de feat mwen fè, m just fè feat la, epi paske atis yo, yo menm yo gentan gen limyè sou yo, gen vizibilite, yo ka degaje yo avè mizik yo, yo ka fè l, m pa bezwen la, m pa bezwen prezan pou m fè anyen, men ou menm, e ou son atis k ap vini, e talan sa m te tande a, m di, bon, li t ap enpòtan pou mwen mete w sou pwojè a, pou m ka fè sa m ka fè a, mwen menm pou m fè l. Apre ou menm w a fè. rès travay la. E se yon plezi pou mwen, se yon plezi pou mwen, m konprann ou, m konprann ou paske nan HMI nou an, li pa fasil, li pa fasil pou jwenn sa. Li pa fasil pou jwenn sa, men m pa kwè se mwen menm sèlman ki ka fè l. Se pa mwen menm sèlman k ap fè l. Gen anpil lòt ki anvi fè l. Yo ka mefyan, yo ka, paske nou nan yon HMI ki pa fasil. Ki pa fasil, li pa fasil ditou. Men, m pa konn si w te frape lòt pòt ke w pa t jwenn, e piga w al met nan tèt ou ke yo bagay, oubyen yo egoyis, yo bagay, yo gen dwa pa vle pa rapò a jan yo konprann biznis la, pa rapò a jan biznis la ye. E mwen menm ki fè l la, gen dwa se mwen menm Bondye te kite la pou fè l pou ou. Se pa yon bagay mwen fè pou m jwenn mèsi an retou. M pa bezwen mèsi a, pa di m mèsi a. Alò, si w di m mèsi, e m wè emosyon anvayi w la, m ap gade w, m wè emosyon anvayi w. Emosyon anvayi M pa di mèsi. Emosyon pa bezwen anvayi w. Se talan w ki fè l, men. Se talan w ki fè l, piga w panse se on favè. Se talan w ki fè l. Paske se pa ou menm sèlman ki sou imèl la, men. Gen anpil lòt moun ki sou imèl la. Si se ou menm ki pase, paske se talan. Se paske se talan. E ou fè yon bèl travay sou mizik la, e mizik la, ou ka wè kòman li apresye, li apresye vibe ou diferan, men li pa, ou pa sonnen, ann di, ou pa sonnen lokal. E m ta renmen w eksplwate sa pou fè rès travay la, pou fè sa ou gen pou fè a. Pou fè sa ou gen pou fè a, pa rete kache. Mwen menm, mwen p ap ka, li t ap yon plezi pou mwen. Li t ap yon plezi pou mwen pou m kanpe avè w, pou m push ou, pou m bay, mwen menm m p ap kapab, paske m pa tèlman prezan, m pa tèlman la. Sa m ka fè a, m fè l, ou menm kontinye, fè rès la. Fè rès la. E lè m di w fè rès la, men, se yon motivasyon m ba ou, se pa tèt ou pou souke ban mwen non, men, se met gason sou ou epi antre nan game nan, e paske ou plas ou, ou merite l. Ou se yon egzanp. Ou se yon egzanp. So, m kwè si m ap swiv ou, m ap rive kote pou m rive a. M espere sa. M espere sa. M espere sa. E Truly a se bon non? Non, bon non m se Arnaud. Se Arnaud. Se Arnaud. Arnaud. Ok. Poukisa ou pa kenbe Wouli? Oubyen ou retire It's la ou chache yon lòt bagay? M t ap konseye w fè sa. It's la just itilize Wouli a. Yeah, Wouli oubyen chache yon lòt bagay ki pi komèsyal ke It's Wouli. Ke It's Wouli oubyen m pa konnen, m pa konnen paske m pa ka di w. Arnaud a se vre, Arnaud a se pa, li pa fè, li pa fè. Li twò serye, li twò serye. Li pa fè yon baz. Li twò serye. Men ou ka eseye retire X la epi ou Wouli. Arnaud sanble kòm Jérôme wi frè. Oubyen Woul, oubyen Woul, oubyen Will, yon bagay konsa. Men X la, m panse X la fè yon ti, li pa bon, li pa bon non, men li pa fin twò komèsyal. Li pa fin twò komèsyal. Se sa sèlman, apre sa, brother, e, gade, kontinye jan w prale a. Kontinye jan, pa gad dèyè menm. Pa gad dèyè menm. Pike devan e m la pou ou nan nenpòt sa ou pral fè a. Ok. Nan nenpòt sa ou pral fè a. M pa twò aktif, men m la pou ou nenpòt sa m ka fè a, ki m gen pouvwa pou m fè, m ap fè l. Ou mèt tcheke. Sèl sa m ka di w tou mwen menm, ou di m pa remèsye w, but mwen dwe w anpil, kòman m ta di sa? Pa rapò a, mizikalman m dwe w anpil. Cause mwen nan yon sektè ki, e kòmsi m t ap tounen an bouk. Nan vil mwen, yo rekonèt mwen. But, m t ap difisil kòmsi pou m ekspòte sa m genyen bay lòt kote yo. So, ou fè m pi gwo kado ki te ka egziste. Paske m se yon atis lontan, paske m kòmanse piti nan mizik. Ok. E m pa janm jwenn ase mo. Kòm ou di m pa remèsye w, m p ap janm jwenn ase mo pou m esplike w sa w fè pou mwen. Men, mèsi a pa ladann, paske gen de bagay ki fèt, se pa mwen menm ki fè yo. Se pa mwen menm ki fè yo. Paske jan m di w la, m pa yon moun ki vrèman nan al tande mizik, monte sou email mwen, e chwazi. M tande pou m tande. M pa al tande pou m di, ok, m pral fè sa, m pral fè si, m pa ale a ide sa. M al tande pou m wè kiyès m ka pran pou m parèt, pou m mete sou yon pwojè, sa m ka fè a pou m fè l pou li, apre sa pou l fè rès la li menm. Se pou sa m ale. E jou m te ale a, jou m te monte pou m al tande a, m te gen yon pakèt moun m tande. E se ou menm m al tande an premye. M annik tande w, apre sa m di, a, m pa menm bezwen rès yo. Misye kontakte misye mwen, epi di misye n ap mete l sou pwojè a, epi nou balanse. Nou balanse. Se Bondye k ap fè travay li, frè m, se Bondye ki te mete m la pou m fè l, apre sa ou menm pou fè rès travay la ou menm. So frape san gad dèyè, e m kwè nan ou menn, m kwè nan ou anpil, m kwè nan ou anpil, m kwè nan ou anpil, jan m di w la, vibe ou pa lokal. Eksplwate sa epi pou avanse. Ou nan kè m, ou nan kè m, ou nan kè m. Jiskaske m sispann fè mizik. M espere mo sa yo motive w ti frè. Frape, fòk mwen pran lòt envite, fòk mwen pran lòt envite. M te ka rete la pou motive w plis wi, pou frape, men fòk mwen pran lòt envite. Men avan, m vle remèsye chinwa yo koz yo kenbe m, jan yo kenbe w, yo ba w lanmou an, yo kenbe m kout se dènye tan. Se dènye tan yo kenbe m kout, yo montre m ke avè m, ke yo vle m kontinye nan liy mwen ye an, e m apresye sa anpil. M apresye tout moun Jakmèl ki te anba live lan tou, ki Jakmèl, Jakmèl nan kè m tou, e ki ban m anpil, ki ban m anpil pou m kontinye deja avan tout bagay. Mèsi anpil. M ap salye tout moun Jakmèl e m ap ankouraje tout moun, tout chinwa, tout chinwa ki anba live la, al swiv Itsouli sou Instagram e sipòte l pou mwen paske m kwè nan talan anpil. M kwè nan talan anpil e m kwè nan nou pou nou leve l pou mwen, kenbe l pou mwen pandan m pa la. Anben ok ti frè, m kontan tande w man, m kontan tande w, m kontan pale avè w, epi n a pale, n a pale yon lòt lè. Alright.